Mwen gen 24 an, mwen ap viv Chili. Kote w ta renmen gen moun sa? Etazini. Bonswa DG kòman ou ye? Woy! Mwen anfòm e ou menm? Mwen anfòm, mwen pa fini pale anpil kreyòl. Kijan ou rele bon non ou? Jasmine m rele. Ap viv isit Etazini. Ou pa ta renmen yon jou pou ou vini isit nan peyi Etazini? Yon lòt fwa si Non, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, avèk mwen ou kapab vini isit byen fasil. Ti Joe mèt sou koupe wi. Eskize m wi, 3 moun alafwa, menm wap pale anpil kreyòl. Non, ou konnen mwen genyen 2 zan depi mwen ape pale kreyòl. Ti Joe, sa map di yo koupe yo. Se sa ki fè mwen konnen kèk ti mo. Mwen pral fè fi a moutre mwen pale plis kreyòl, paske li di li renmen blan, li renmen blan. Se ou ki prale pèdi mwen cheri, paske mwen vyèj, mwen pa. Ki mwen kapab fè ou antre isi, pa bò isit Etazini. Jan bagay sa difisil sa Non, non, depi se mwen menm, tout bagay fasil, pa enkyete ou. Ou mèt pa te gen paspò, mwen kapab fè ou jwenn viza. Men blan, ou konn anpil pawòl. DG, ou pa gen kesyon sa pou poze mwen, DG. Mwen te moute pou madanm mwen, ou pa gen pou poze mwen kesyon, DG, mwen pa te moute pou ou. Ti Joe, sa map di yo koupe yo. Ebyen, ann fot, m konn kèk mo anglè, e pa vre? Ban m kèk mo anglè la non. Oh, mwen pa genyen pou mwen pale anglè avè w, pa pale anglè. Pale anba, ou pa pale anglè, mwen pa ka pale anglè. M pa pale anglè? Ti Joe mèt sou koupe wi. Se pa pou sa mwen te moute. Mwen pa vini fè show anglè isit la. Mwen te vini pran madanm mwen, mwen pran madanm mwen. That's it. Se sa ki fè w ap wè DG a te mande mwen si mwen konnen betiz. Mwen konnen de sèlman betiz an kreyòl. E pa vre. Ok. Yè moun nan kòmantè yo, yo santi se yo menm ki pou ta nan plas ou. Paske mwen kapab fè ou vini isit Etazini byen fasil. Yo egwi de ou, pa okipe yo, yo rayi ou la.